Yes, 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 depi w tande son sa, se Motivasyon. E Motivasyon, emisyon ki gen objektif pou l fòme w, enfòme w e transfòme w. Nou antre lakay ou jisteman pou nou di w ke emisyon an deja pare. Men èske ou deja pare pou resevwa emisyon an? E Motivasyon se yon emisyon ki kòm yon tren. Donk, lè tren ap pase, se ou menm pou prepare w. Toutfwa ou pa prè, konnen tren an pral kite w. Kòm nou deja avèti w, depi w tande son sa a, jisteman se e Motivasyon. Yes, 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 yes. Nou salye chak moun ki deja pran le tan pou kapab tande nou. Deja nou di yon gran mèsi paske ou prete nou atansyon avèk tout ekout ou. Lòske ou dakò tande nou, se yon fason ke ou montre ou apresye nou. Pa bliye nou se e Motivasyon. L'émission qui a pour but de vous informer, vous former. L'émission ki genyen kòm objektif pou l bouste w, pou l pote enèji lakay ou. Lòske ou santi w pa kapab, men lòske ou tande emisyon e Motivasyon, ou dwe bouste. E nou pa sèlman kòm yon emisyon de motivasyon, men nou se yon emisyon de d'aksyon osi. Yes, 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 yes. Moun k ap tande nou du côté de la Romana, moun k ap tande nou du côté de Santiago, moun k ap tande nou du côté de Chili, Brésil, Ayiti Port-au-Prince, moun k ap tande nou espesyalman Petyonvil. Gen anpil moun k ap tande nou du côté de la France. Nou salye chak moun sa yo. Jodi a nou gen yon panse ki trè kout, nou prale avèk ou byen rapid pou ke nou kapab pale de panse sa. Panse an di si ou te kapab kòmanse, ou kapab fini. E kisa panse sa vle di? Si ou te kapab kòmanse, ou kapab fini. Gen anpil nan nou, sètèn fwa nou kòmanse yon bagay, nou toujou mete tout motivasyon nou, tout devouman nou nan kòmansman an. Epi nan mitan pwojè a, e lòske moun ap gade pwojè a, lòske moun ap wè sa nou gen kòm panse, yo admire l, yo apresye l. Men yon grenn bagay pwojè a souvan manke, se menm motivasyon nou te kòmanse genyen nan kòmansman an, lè n rive nan mitan wout, nou vle fayi. Jodi a m vini raple w ke si ou te kapab kòmanse, si ou te kapab kòmanse, ou kapab fini. Kèlkeswa nivo pwoblèm nan, kèlkeswa sa w ap travèse, ou dwe toujou atenn objektif ou. Mwen konnen sou wout lan, bagay yo kapab difisil. Mwen konnen gen moun ki pran anpil frap. Men gen yon bagay ou dwe sonje. Pa bliye kouraj pa vle di ou p ap pran frap. Pa vle di kouraj pa vle di ke ou p ap wè difikilte. Men, lòske difikilte a vini devan w, ou dwe avanse. Donk, jodi a, trè rapidman, sa m vle di w, si ou te kapab kòmanse, ou kapab fini. Gen anpil nan nou ki kòmanse yon ti komès. Gen anpil nan nou ki kòmanse yon biznis. Gen anpil nan nou ki kòmanse yon kou. Gen anpil nan nou ki kòmanse yon pwojè. Men akoz sa moun ap di, akoz de yon pwoblèm, akoz sa peyi an ofri nou, nou di ke bagay yo p ap bon pou nou, epi nou bay vag. Jodi a la, mwen vin raple ou, mon cher, ma chère, mon frère, ma sœur, si ou te kapab kòmanse, ou kapab fini. Menm jan Bondye li menm li pa janm kòmanse yon bagay pou l pa fini l. konnen ke si ou kapab kòmanse tou, ou kapab fini. E pa bliye youn nan sèvis ou kapab rann nou, se pataje emisyon sa. Lè w pataje l, ou pèmèt plis moun kapab gen aksè avèk emisyon sa. Ou pèmèt plis moun kapab rive enpakte pa emisyon sa. E ou bouste nou tou, ou motive nou tou, paske ou fè travay pa w la. Youn nan fason w kapab sipòte nou tou, se lòske ou kòmante, ou like, epi ou abòne avèk paj sila. Ou abòne avèk chanèl sa. Kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa platfòm w ap swiv nou, pa bliye emisyon sa se Motivasyon. Yes, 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 nou salye w paske ou deja pran le tan pou kapab swiv emisyon sa. Nou salye moun ki ap tande nou du kote de Santo Domingo, moun k ap tande nou nan Santiago, moun k ap tande nou nan Bani, moun k ap tande nou an Frans, gen moun k ap tande nou du kote de Port-au-Prince, moun k ap tande nou Petyonvil. Nou salye chak moun k ap tande nou Petyonvil. Petyonvil se bastyon lakay mwen, se zòn mwen. Big up, big up pou tout moun Petyonvil, tout moun k ap tande nou Jakè, moun k ap tande nou Dèlma. Émission et motivation, l'émission qui a pour but de vous informer, vous former et vous transformer. Hey, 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 reveye w. Kèlkeswa lè w ap tande nou, lòske tren an pase, ou dwe prepare w. Si w pa prepare w, tren an prale kite w. Hey, nou salye moun ki an Frans yo, nou salye moun ki Ozetazini yo egalman. Moun Biden nou yo, nou salye nou. Moun k ap tande nou du kote de Guyane, Guyane française, nou salye nou trè fò. Pa bliye nou pa vin pran pil tan, men nou te vle salye w de fason espesyal nan emisyon e motivasyon. Ou kapab swiv nou sou Facebook, ou kapab swiv nou sou TikTok, ou kapab swiv nou sou YouTube. Jis ekri Isaac Nord e w ap wè non nou parèt. Pa bliye abòne, afiche ou avèk nou, montre ke ou renmen nou. Welele! Welele! Yes, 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 yes! Mwen salye chak moun ki pral pataje emisyon sa. Pa bliye se sèvitè Isaac Nord ki pote emisyon sa pou ou. Monte sou Facebook, Instagram, monte sou YouTube, monte sou TikTok. Ou kapab follow nou. Nou beni non Bondye paske li te pèmèt nou kapab antre lakay ou pou sèvi ou. E nou pral mete van nan vwèl nou. Nan lè sa a n ap di ou ovwa. Ovwa.